Bad boy, chef dem, man. Sa gen bagay. Oh, bòs la. Sa k pase men bò la, men. Sa k pase mwen tris konsa, men. Paske m pa konprann bagay yo. Maten an la, men, mande pou mwen. Sa w di m la, manman m, wi, men. Wi. Oh. Pandan w vin la apremidi, bon, ki lè w te vin la menm? Jounen an menm. Sa w di m la menm? Ah bon, ou konnen ou te ban m fè la wi menn, sa vle di. Bon, lari a blanch nan moman la wi menn, paske de tchèk la menn, ou te bon, ou konnen akoz m pa gen aktivite nan menm menn, m oblije m se sa menm gentan gen kontwòl. Non, m voye nou nan lari a, m pa voye nou ba, nou ba bagay nan men w. Non, sa w konnen k pase menn, Ayiti, m te pa. Sa w konnen k pase, Ayiti akoz m gen kontwòl lari a, polis yo, ou konnen polis yo bòde nan lari anpil, men akoz m oblije, lè m annik wè polis yo, m mete nou kote, epi dekwa m dekwa m kite nèg yo ale. Epi lè m vin gen kontwòl sa k genyen, m oblije m pa ka fè lari avè l, ou konprann sa m vle di w la. Klè, non, tout sa w di m se sa, men mouvman, m gentan gen kontwòl tout sa k ap fèt nèt. Sa w di m la, ebyen, bon, m pa. E machandiz la menm, fò al dèyè l papa, ou pa ka mete m konsa menm. Bon, ebyen pa gen pwoblèm non bòs, se yo m ap tann. Lari a de tout fason, lari a e nou li ye de tout fason. Bon, yon lè polis pa polis, baw baw, kout bal pa kout bal, n ap pase. Ou konprann, depi lanmò la byen rapid m fè lari. Bon, m pa konnen. Ou pa fè mouvman la. Bagay cho. Jere la. Cho wi, wi. Lari a fòkè, bòs. Jere menm, jere menm. Pa gen pwoblèm non bòs la. Wi, non, non. Yeah. Ah, bon, bon. Sè Dada, finalman, jodi a, kòman w te santi bagay yo legliz la? Oh, frè m te vrèman santi m fyè jodi a, paske lè adorasyon, m santi m nan fon, m santi, ah, m santi tout bagay te byen mache. Ankò prèch la ankò, anfen, bagay la te vrèman bon. Kòmsi ou santi pou prèch la, monchè? Wi. Ou santi si Kris te vini jodi a, dja ou te tou ale? M t ap tou ale. Ah, ebyen nou kontan sa, ebyen legliz la ap vanse. Wi. Men tankou e koral la ki te chante a menm, di m kisa w konprann de koral la? E nou wè nou gen koral lajenès ki t ap chante, e koral dam ki t ap chante, de tout sa, kòman w rejwenn yo ladan yo? Ah, m santi m te vrèman renmen chan yo, m te vrèman renmen jan moun yo t ap fonksyone. Ah, li te vrèman anfòm. Yo te vrèman anfòm. Men, tout moun santi yo menm jan ou menm ou te santi w, paske gen moun m wè ki te ale ki pa t tèlman sousye, paske m wè gen moun depi mesaj la fè sa yo kòmanse preche, e gen ki al lakay yo, kòman sa? Yo te pa beni menm jan ou menm ou santi adorasyon an? Paske m wè gen moun k ale ki pa t tann. Hein, sa k pase yo menm? Èske motive yo pa motive oubyen e gras la k pa nan yo ki koz yo pa t rete tann sèvis la? Non, sa pral depan. Yo gen dwa gen kèk bagay yo pral jere, men si m te nan plas yo mwen menm, m t ap mete sa m pral jere a de kote epi pou m te ka pran adorasyon, pou m te ka pran prèch. Ou wè se de bagay legliz, twa bagay legliz, depi w pa jwenn yo, konnen w manke yon bagay kanmenm. Lekòl e dimanch, epi menm adorasyon, bon, sa k gwo manman penmba a menm se prèch la. M ap sispann kriye Bondye. Alelouya M ap sispann kriye Bondye. Mezanmi, depi ki jou m pa wè Guy-Love mezanmi? M pa wè Guy-Love. M pa konn sa Guy-Love devni, m pa konnen, yon pitit m ap pale, li pa vle tande m. Jezi kote, bon poudye mouri pitit sa pa mouri nan raje mezanmi, kèk moun ta tiye pitit la, l ap mache fimen. Yo te tiye l. Mezanmi Jezi di yon mo pou mwen non Seyè papa. Enben antouka m pral wè kote m pral mache pou m wè kote m ap jwenn li. M pa konn ki kote m ap prale, m pa konn kiyès moun pou m mande pou li. M pa konn sa devni, bon m pa konn sa pitit la devni. Menm lè l pa bon se pa m li ye. Hein m pa ta renmen l gon pwoblèm. Enben antouka Bondye p ap kite, si Bondye deja fè sa rive m m pa ka, m ap pral gade pou m wè si m pa wè l m a konseye, m a kriye, m a konsole. Bondye a ban m yon lòt pitit ankò. Alelouya m ap sispann kriye. Ah wi pase gen gon pwoblèm a renmen pou yo jwaye yo renmen pou yo danse ou konprann yo renmen pou yo adore adorasyon se vre li fè pati de legliz lan men menm jan ou te fèk di an se prèch la k manman penba pase Ou ka fin la, ou fin tande yon gwo adorasyon, ou ka fin la, ou fin loure, ou danse pyano, fè tout bagay. Epi sa petèt arive, epi lè w rive deyò, ou kapab tonbe nan nenpòt bagay ki pa sa. Men, lè w tande mesaj lan, paske mesaj la vre, li se motè, se a parapò de la parole de Dieu ki pral pèmèt fè gen yon pil bagay ou kapab evite yo. Paske se menm jan ou te kapab al legliz lan la, epi pandan ou rive legliz lan, epi yo adore se vre w al lakay ou. Men, adore ou adore an, li pa di w pou w egzante peche. Sa petèt arive ou sot legliz la, ou sot ranpli, epi sa petèt arive ou rive deyò ou jwenn yon peche, ou tonbe ladan l. Men lè w tande lapawòl, epi pandan w rive w ap tande lapawòl, epi w ap tande kisa Labib di ou dwe aplike, kisa w pa dwe aplike. Epi poutan, pandan w vin rive deyò a, epi lè w vin rive deyò a, gen yon bagay ou vin rankontre nan wout la. Men lè w vin sonje sa mesaj la te di an, kisa k pase? Ou deja konnen sa, se vwa Satan li ye sa, ou di Satan, ou konn vwa l. Ou konprann? Ale di ou pa rantre nan pwosesis sa, men parapò ou t ap tande lapawòl. E lapawòl se youn nan bagay nenpòt moun ki pa vle tande lapawòl, l ap difisil pou sove. Sove lwen tout moun ki lwen lapawòl. Èske ou pa wè sa menm? Ke ou gen dwa fin fè yon bagay lakay ou, oubyen pandan semèn nan, ou ka komèt yon erè. Lè w al legliz la, ou tande yon prèch, epi konsyans ou vin repwoche w. Ou di, men se kèt, m te fè tèl bagay, m pa t sipoze fè l non. Fò m ranje pye m, paske yo di w, la parole est une lampe à mes pieds. Pawòl la se yon limyè. Pou klere pye w. Wi, pou kretyen an. Sitou pou kretyen. Ah, anfen. Anfen. Paske lè w ap tande yon prèch, gen de prèch w ap tande. Anfen, li ka fè w, gen de prèch w ap tande, li ka fè w kriye. Ap toujou chante pou glwa Bondye. Oh oh. Gade yon, gade yon vye bèt, kouman fè, vye bèt la fè m pran tan, retire 3 de mwa sa tan, kay de tonbe dyab. Alelouya. Yo di zòn sa se zòn, zòn sa gen zonbi, gen dyab ladan li. Zòn sa m konnen gen anpil kay ki abandone la, yo di se la yo vin fè gwo sakrifis ti bebe, se la yo vin antere ti bebe. Gen gwo, gwo sakrifis nan zòn nan la. Se mwen se granmoun m ye, m ap pase nan zòn nan pou m wè kisa yo ka fè m. Pou m wè sa m kab gen nan zòn nan. Si pou m vole, pou m vole. Konnen pou wè m konnen m se yon nèg ki tranble lakay mwen. Nèg pa vou pran m konsa. Mwen menm ki di sa. Epi li ka fè w ou te fè yon bagay, ou konfese, menm kote ou te fè yon bagay la, ou konfese. Ou gen dwa te fè yon moun yon bagay konsa epi menm ou di, a, tankou pa egzanp m fè frè Dieudonné yon bagay. M di, a, frè Dieudonné, kòm m fin tande prèch la wi, m di frè Dieudonné, ou konnen m te fè w yon bagay wi, eskize m wi pou sa m te fè w la. Sa se moun prèch la antre ladann nan, pawòl la fè efè. Wi, pawòl la fè efè nan li an. Se pa moun pawòl la antre la soti la non. Sa se moun pawòl la fè efè ladann, ou santi w nan po w, epi menm sa ou menm ki pral gen konsyans, sa w te fè a pa t bon, w al mande frè a oubyen w al mande sè a eskiz. Egzakteman. Sa w di an, se yon reyalite pou l pèdi an. E si l pèdi, se pa fòt Bondye. Paske n ap gade a le ka de pèp Izrayèl. Alezi, lè n gade de pèp Izrayèl, ki sa k pase de pèp Izrayèl? Lè pèp Izrayèl ap mache mal devan Bondye, ki sa Bondye fè? Enben, Bondye voye de pwofèt al avèti pèp Izrayèl nan sa yo ye pou yo kite l. Enben, finalman, yo pa vle kite jis yo arive an kaptivite. Rezon, se paske yo pa tande sa Bondye di. E w ap gade gon kote Jeremi te rive, lè Bondye wè pèp Jida a, y ap mal viv, Bondye rele pèp Izrayèl. Epi lè Bondye rele Jeremi, eskize, ki sa l fè? Li voye Jeremi kote pèp Jida epi pou l al pale avèk yo. L al pale avèk yo, lè rive, Jeremi pale avèk yo. Epi Jeremi vire, menm sa Bondye te di Jeremi, men sa pèp la fè a, pou yo kite l la, lè Jeremi vin vire, ki sa k pase? Pèp la tonbe fè menm bagay la ankò. Enben, finalman, e menm bagay sa k fè w wè, finalman, lè Bondye wè sa, Epi l rele Jeremi, di Jeremi, monchè, moun sa yo, pa vin devan m pou yo, paske m p ap tande w. Enben, se menm jan an jodi a tou, gen anpil moun ki ka pèdi. Rezon k fè y ap pèdi, lè Bondye voye mesaj ba li, ba yo, lè Bondye voye yon pwofèt ba yo, yo pa vle tande mesaj pwofèt la. E sa k ap e sa k ap kraze, ou konprann? Fò m jwenn kote m ap al jwenn Gilòf, paske jodi a la se dènye jou pou m jwenn Gilòf, en. Paske kounye a la ou pa ka konnen, ou pa ka konfye, ou pa ka konnen ki nan sans timoun nan tonbe l mouri, ou pa ka konn si se pa pran yo pran l, ak bagay trafik ògàn sa, kounye a la timoun nan la, ou pa janm wè, jodi a fè 3 jou depi m pa janm wè Gilòf. Jezi di yon mo pou mwen, jodi a dènye jou, fò m al gade anba raje sa la pou mwen se pa la m ta jwenn kò a, men m ta. Menm nan mitan, mwen pa pè anyen, Jezi, fò m wè Gilòf. Fò m konn ki kote pou m ta jwenn Gilòv jwenn jodi a la fò m konnen si m p ap wè Gilòv ki kote Gilòv ki kote yo touye Gilòv yo lage Gilòv ban mwen hein kote yo kote yo touye Gilòv yo lage Gilòv ban mwen di m non Jezi di m non sèl pitit gason m nan m genyen hein di m non ki kote yo touye Gilòv pou m pa ka jwenn kote yo ta lage pitit la hein menm po a m ta jwenn. Hein pa jwenn yon sèl moun pou m ta mande pou li. Kiyès moun m pral mande pou l la? Pa gen moun m bay. Frè Dieudonné, m kontan tout sa w t ap di yo, m dakò avè w. Men gen moun nan ki gade moun nan sou laparans. Moun nan gen dwa gen yon vye rad chire sou li oubyen li mal abiye oubyen li met yon rad jan l ye a. Si l vin bay yon moun yon pawòl, li di w, a men sa, men sa Bib la di, men sa Bib la di, li pote yon komisyon jan yo konn ap di an. Epi moun nan gade moun nan de la tèt o pye. Li di, si li ta gen yon bon pawòl, m kwè se pou li li t ap kenbe l. Li di w, a, ou mèt ale avèk levanjil w la, pran l bay fanmi w. Gen moun ki konn di sa. M konn tande gen moun ki konn di sa. Monchè, pandan w ap di sa, m pral ale. Paske si n rete la monchè, nou ka pran tout lè a nèt nan dyalòg la. E mwen pral sòti. Monchè, n ap fèmen dyalòg la, n ap reouvè sijè a yon lòt fwa. Se te yon plezi pou mwen wi. Anbyen ok frè. Dakò? M kontan. Ok, bye. Pase bòn fen jounen. Ya. Dakò. Nan mitan mwen pa pè. Oh oh gade kouman yon vye satan soti pou l bare wout mwen mezanmi. Hein o non de Jezi ou pèdi batay ou pèdi pouvwa o non de Jezi. M mare w, m anchene w, m lage w nan fon labim, m lage dife sou ou pou w brile, ou pèdi batay o non de Jezi, ou pèdi pouvwa o non de Jezi. Pa gen pouvwa. Ke m rale pouvwa syèl la, m lage sou ou, m pran pouvwa syèl la, m lage dife sou ou, ke w pèdi pouvwa o non de Jezi, ke m mare w, m anchene w, m brile w, e m lage w nan fon labim o non de Jezi, ke w pa gen pouvwa sou mwen o non de Jezi, ke w pa gen pouvwa sou mwen o non de Jezi, o non de Jezi. O non de Jezi, m kraze w, m minote w, m lage w nan fon labim, ke m lage w nan falèz, ke w pèdi pouvwa ak tout moun k ap sib ou yo. O non de Jezi, ke mwen se pitit Bondye, ou pa gen pouvwa sou mwen. O. Kèt mesye, m gen lontan m pa wè frè Wendel wi, fò m ta pase wè l jodi a wi. Te m rive wè l lakay li a. Oh shit man ah yo e ma depi talè a la man yo m kouche man kèt sa kap pase konsa la man fòm ta fon ti sòti man ta fon ti sòti man shit. Bonswa frè Wendel. Oh sè Dada kòman w ye? M pa pi mal e ou menm? Pase m ap pase m di m gen lontan m pa wè w te m fon rive wè w. Ebyen tèt chaje m kontan wè w wi mwen w vrèman bèl wi. Ah mèsi ou menm tou. Ok ok ah sè Dada m pa gen chèz non donk m pa konnen si w ka fon ti chita bò kote m nan la. Pa gen pwoblèm frè m pa gen pwoblèm. Ok ok. Aprè sa kòman w ye menm? Kòman fanmi nan ye? Ou konnen sè Dada tout bagay anfòm wi gason. Bon ou konnen sè Dada nou la nou la n ap swiv n ap bouje. E pou ou kòman sa ye? Nou pi mal gras a Dye depi Bondye fè nou yon bèl 2026 m pa pli mal e ou menm kòman kòm m toujou ap pale avèw de afè de konvèti kòman ou panse menm? konnen nou la, n ap swiv, ou konprann, m konnen avèk letan, men pou le moman la, bagay sa yo toujou still pa nan may mwen, yo toujou pa nan may mwen. Okontrè la, yon ti sòti m ta pral fè la, ou konprann. Ay, m gen yon ti pwogram la, m al ladan l, so. Ou konnen, jan ke m te di w deja, ou konprann, donk, m ap gade m wè. Ou konprann, men pou le moman la, m poko prè pou sa, ou konprann. Ou konnen Bondye renmen w anpil, frè Wendel. Wi, m konn Bondye renmen m, men Bondye pa sèlman renmen m non, Bondye renmen nou tout, ou konprann, paske nou tout se pitit li, l ap pwoteje m tou wi, men pou le moman la, m gen bagay m poko ka fè. Ou konnen si Bondye chwazi voye m la, se pou yon bi byen detèmine li voye m la. Kyèt mesye! Sa t ap pase konsa? Sa t ap pase konsa? Mwen menm Towo Bwebble. Mwen menm Towo Bwebble. Kyèt m konnen lakay granmoun gen granmoun ladan l. Anyen pa ka fè m. Mwen menm, se mwen ki gen sa. Se mwen ki gen sa. Mwen menm anyen pa ka fè m. Anyen pa ka fè m. Mwen m ta fimen. Paske mwen menm se mwen ki gen sa. Anyen pa ka fè m. Mwen menm, mwen. Au nom de Jésus, m chase w au nom de Jésus. Ke Dye, alelouya, au nom de Jésus. M brile w au nom de Jésus, alelouya. Brile w au nom de Jésus. Puissance Satan, tonbe au nom de Jésus. Matthieu 4 verset 10. Ke m chase w au nom de Jésus. Alelouya, gloire au nom de Jésus. M chase w au nom de Jésus. Alelouya, mèsi Seyè. M chase w au nom de Jésus. Pèdi pisans. Alelouya. Gloire au nom de Jésus. Chase w. Alelouya, au nom de Jésus, m chase w, m chase w, m brile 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 w. Pèdi pouvwa. Au nom de Jésus. Ke se pitit Bondye nou pa gen pouvwa. Bon, m konprann sa w di an wi, donk si tout fwa ke w vini la vrèman ou gen yon bi byen detèmine, men ou konnen, sa vle di ou konn kòman bagay yo ye, se avèk letan, men pou le moman la, Men frè m, jodi, ou wè jodi ou pa konn demen, pa fè tèt di, pa okipe pwogram, plezi a bèl se vre. Men, gon rekonpans dèyè. Se Satan k ap pran tèt ou pou al nan plezi. W ap wè l bèl se vre. W ap wè l bèl se vre, men li pa enpòtan vrèman. Pou le moman, ou ka santi s on bon bagay li ye, men pi devan, lè Bondye vin fè w wè klè, Bondye vin louvri je w, ou pral wè se tan w t ap gaspiye deyò. M konprann wi sè Dada, men se jan ke w wè m di la paske mwen menm se yon moun lè ke m pran yon desizyon m kanpe sou li, ou konprann donk pou le moman non, pou le moman non, m poko prè, pou le moman la se yon lòt bagay, ou konprann. Ay, pa ba w manti, depi w wè moman sa yo rive la, ou konprann, bon, okontrè, men moman ki pa jwenn mwen la, ou konprann, moman ki pa jwenn mwen. E, bon, se jan w wè m di w la, sè Dada, donk se yon ti sòti ke m ta pral fè la, ou konprann, donk, e pou byen di w, lè pwogram mwen sanse rive la, so, m p ap ka rete non, m p ap ka rete, ou konprann. Kòm Frè Wendel ou pa tande m ap pale avè w yon bon tan ou pa tande men kòm m te m te kòmanse ap priye pou ou m ap kontinye priye pou ou pou Bondye retire w nan sa pou Bondye ouvri je w pou w ka wè klè pou w ka wè kote w te ye a se pou yon bon kote l ye pou w vin jwenn mwen pito. Ebyen ok sè Dada pa gen pwoblèm non pa gen pwoblèm men pou le moman la non. Konprann la e tout lòt mwen yo la gentan ap tann mwen la konprann se mwen menm sèl ki deyò la konprann se mwen menm sèl ki deyò la so m pral degaje m la. Enben ok frè m Bondye beni w pase bòn fen jounen. Dakò sè Dada pa gen pwoblèm. Enben ok m ale frè m. Anfòm anfòm. Dakò.